Mèsi dèske w toujou branche nan moman sa pou swiv devlopman aktyalite a. Nou byen kontan ke w fè sa e kontinye e fè sa. N ap kòmanse avèk dosye imigrasyon, migrasyon ak depòtasyon. Dabò, otorite Bahamas yo rapatriye 116 sitwayen ayisyen nan ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen jedi 27 out 2026 la, aprè yo te antre ilegalman nan Bahamas. Daprè yon kominike Depatman Imigrasyon Bahamas yo, gwoup la gen ladan 79 gason, 33 fanm ak 4 minè. Daprè kominike a toujou, moun yo te depòte yo, enben yo te kite ayewopò entènasyonal Lynden Pindling nan a 10 è 57 nan maten abò yon avyon Bahamasair ki te pran direksyon vil Kap Ayisyen. Otorite Bahamas yo fè konnen yo te aplike tout pwotokòl sanitè yo avèk mezi sekirite ki te prevwa nan operasyon an, epi yo te rive nan Kap Ayisyen. Dènyèman la a, Etazini, oubyen jedi pase, Etazini te voye 161 depòte ann Ayiti, san bliye Repiblik Dominikèn li menm ki kontinye ap voye moun tounen, Ayisyen tounen chak jou Bondye mete. Administrasyon Prezidan Donald Trump la, nou nan imigrasyon Ozetazini. Wi, administrasyon Donald Trump lan pran yon gwo desizyon kote li sispann pou yon ti tan tout randevou pou sèvis viza nan tout anbasad ak konsila ameriken toupatou sou latè, sitou pou moun ki t ap tann yon entèvyou pou viza rezidans. Donk, nouvèl sa a konsène moun viza rezidans, sa vle di rezidans pèmanan 4 vè. Gwo desizyon sa a, ke plizyè medya entènasyonal tankou Financial Times ak Reuters deja konfime, enben frape e moun ki ta pral mande, ki te gen pwojè vwayaje oswa k ap tann viza pou vin viv Ozetazini. Daprè eksplikasyon ki soti nan Depatman Deta ameriken, rezon prensipal la ki lakoz poz sa a, se yon gwo pwogram fòmasyon entèn y ap bay pou tout ofisye konsilè yo nan misyon diplomatik amerikèn yo. Gouvènman an vle asire l ke tout anplwaye li yo, donk tout anplwaye nan konsila yo, enben yo resevwa nouvo enstriksyon solid pou yo aplike lalwa imigrasyon yon fason ki pi sevè toupatou ak objektif tou pou anpeche moun yo konsidere ki ka vin tounen yon chay pou gouvènman an, ki ka vin sa yo rele yon chaj piblik, public charge, yon koze ki trè alamòd sèjousi, gouvènman an di ke l pa vle ke moun sa yo vin viv Ozetazini epi se sou kont gouvènman y ap ye. Anpil moun ki te gen randevou planifye deja kòmanse resevwa mesaj pa imèl ki fè yo konnen ke randevou a anile e y ap gen pou yo replanifye yo yon lòt randevou oubyen pou yo replanifye l pita. Desizyon sanzatann sa ap kreye anpil tèt chaje ak kè sote nan mitan plizyè milye fanmi k ap tann depi plizyè mwa e menm depi plizyè ane pou yo rantre Ozetazini. Spesyalis yo fè konnen ke mezi sa a antre tou dwat nan kad estrateji administrasyon Donald Trump lan pran pou sere boulon nètalkole nan kesyon imigrasyon nan okazyon dezyèm manda l la. Pou kounye a, otorite yo pa bay yon dat presi pou konnen ki lè sèvis entèvyou yo ap rekòmanse nòmalman nan konsila oubyen nan anbasad yo. N ap raple desizyon sa a pa gen rapò ak viza B1, B2. Sepandan administrasyon an ap pare li menm bò kote pa l nan domèn sa pou l revoke viza B1, B2 pou 200 mil etranje ki vin mande azil, donk lè yo fin gen viza yo vin mande azil. Sa ta dwe pi gwo revokasyon masif viza ki janm fèt nan tout istwa Lèzetazini. Donk, istwa kesyon imigrasyon pa bò isit se gwo koze. Epi gen mezi k ap pran toujou sou kesyon imigrasyon, nou te pale w de kesyon labank, nou te pale w de lòt kesyon ankò. Donk, rete branche, pa deplase, n ap tounen nan yon ti moman ankò pou lòt nouvèl. Mèsi dèske w branche nan moman sa a. Nou kontan dèske w branche, mwen se Jacquelin Belizaire e m kontan tou de se ke mwen menm m ap prezante w nouvèl la avèk kè kontan menm jan ou menm tou ap resevwa l avèk kè kontan. Ann pale de Ayiti Sekirite, Seksyon Dwa Moun, SDH, ki nan Biwo Entegre Nasyonzini ann Ayiti, BINUH, fè konnen pandan dezyèm trimès la, donk premye avril pou rive 30 jen 2026, omwen 1408 moun epi mouri epi 656 lòt blese nan kad vyolans gang yo, gwoup otodefans yo ak moun nan popilasyon an ki pa nan okenn gwoup, ansanm ak pandan operasyon fòs sekirite yo ak aksyon yon konpayi militè prive. Gason reprezante 85 pousan nan viktim yo, fanm yo fè 11 pousan epi timoun yo fè 4 pousan. Vyolans seksyèl gang ame yo ap fè kontinye omwen ak 796 viktim vyòl, 772 fanm, 23 timoun avèk yon gason. Pifò nan ka yo, ki se 87 pousan, enben se vyòl kolektif. 98 pousan nan ka sa yo, yo rapòte yo nan depatman Lwès peyi a. Lòt enfòmasyon enpòtan ki soti nan rapò sa a, se ke gen yon ekspansyon gang yo. Gang yo kontinye ap vale teren, y ap pran teren andeyò Pòtoprens. Nan Latibonit, gwoup ame yo atake plizyè lokalite, yo touye abitan yo jouk nan kay yo ak agrikiltè ki t ap travay nan chan yo. Nan sid peyi a menm, gang Vilaj de Dye fè plizyè atak nan zòn Segen, yon kote ki te nan lapè avan sa. Epi gen anpil kidnaping ki kontinye fèt, omwen 80, plis ke 80 moun, 81 yo pale, te sibi zak kidnaping pou ranson, kote 63 pousan te fèt nan Lwès epi 27 pousan te fèt nan Latibonit. Epi gen aparèy dwòn ke yo itilize, omwen 9 moun nan popilasyon an te mouri oswa blese anba dwòn ki gen eksplozif e nan mitan yo te genyen 6 timoun. Lapolis bò kote pa l, enben l pèdi tou, l pèdi moun tou, gen 3 ofisye ki te mouri epi gen 2 lòt ki blese. Epi gen gè tou ant gang yo nan Plaine du Cul-de-Sac, Plaine du Cul-de-Sac, sa nou rele Laplèn nan ak Sitagolè nan kapital la, enben gang rival yo antre nan lese frape, nan goumen ak anpil vyolans pou kontwole teritwa ak biznis ilegal. Goumen sa yo lakòz 463 moun mouri san konte plizyè santèn lòt ki blese oswa ki sibi vyòl. Plis pase 18 mil abitan te oblije kouri kite kay yo epi sèvis sante ak lekòl te oblije kanpe. Donk se bagay tèt chaje daprè rapò sa. Epi gen masak Kenskòf la, enben gen lameri ki dekrete 3 jou dèy. Wi, konsèy kominal Kenskòf la anonse 3 jou dèy nan tout komin nan, soti 31 out pou rive 2 septanm pou onore memwa viktim ki tonbe nan atak gang ame kowalisyon kriminèl Viv Ansanm lan fè. Atak sa ki te fèt nan lannwit 23 pou ouvri 24 out la lakòz plis pase 40 moun mouri, gen moun ki pale de 47, gen moun ki pale de 50. Nan mitan yo genyen 2 anplwaye lameri ansanm ak moun ki blese ak moun ki disparèt. Premye minis Alix Didier Fils-Aimé li menm ki chèf gouvènman an epi prezidan Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la, CSPN, te prezide mèkredi a yon reyinyon ijan ak manm CSPN yo aprè masak gang ame a te komèt nan Kenskòf nan lannwit 23, tankou nou sot di l, pou rive 24 out. Daprè yon kominote primati la pibliye mèkredi, premye minis la bay lòd pou gen yon repons djanm, yon repons fèm apre atak sa. Epi nan lòt nòt ofisyèl gen majistra Jean Massillon ki kondane ak tout fòs li aksyon sa yo epi li mande enstitisyon yo, lekòl yo, òganizasyon yo ak operatè ekonomik yo pou yo respekte yon moman rekèyman epi pou yo pa fè okenn aktivite nan moman sa. Epi daprè yon rapò Òganizasyon Entènasyonal Migrasyon, OIM, pibliye 26 out la, enben gen lòt chif ki tonbe ankò. Gen 2647 moun, swa 702 fanmi kouri kite Kenskòf aprè atak gang ame ki rive 23 e 24 out ki sot pase la. Donk, mezanmi, kesyon sa a, enben, se yon kesyon ki kontinye ap domine aktyalite a e ki menm lakòz ke, enben, gen nouvèl tou ki sot aletranje. Gen anpil reyaksyon ki soti aletranje apre dram Kenskòf la. Mèsi dèske w rete branche. Yon lòt kote nou pral pale de aktyalite elektoral la, enben, ki kontinye, pwosesis la ap kontinye, KEP ap kontinye avèk pwosesis la, men se yon pwosesis ki divize peyi a. Pa egzanp, genyen Mèt André Michel, enben, li menm li di pa ka gen eleksyon posib ann Ayiti toutotan gwo aks woutye yo rete fèmen, fòk yo ouvè pou kapab gen eleksyon nan peyi a. Mèt André Michel. Jodi a fò nou dakò, pa gen kondisyon ki reyini pou eleksyon fèt. Gouvènman an poko kreye kondisyon pou eleksyon fèt. Kominote entènasyonal la poko kreye kondisyon pou eleksyon fèt. Paske eleksyon pa ka fèt si wout yo pa debloke. Eleksyon pa ka fèt si gang yo kontinye kontwole Lwès, Latibonit, Plato Santral. Paske mwen di l deja, depi w fè eleksyon kote gang yo kontwole peyi a, gang yo ap pran pouvwa a e y ap remèt pouvwa bay Michel Martelly, ki se menm yo menm nan. Alò, fòk gen sekirite dabò. Jodi a, gad sa k pase Kenskòf. Plis pase 50 frè n ak sè n mouri Kenskòf, asasinen, gang Viv Ansanm asasinen yo. E sa k pi rèd la, pèsonn moun pa bay demisyon yo. Tout moun ret an pòs. Ou gen 50 moun ki mouri asasinen, yo te konnen yo pral atake Kenskòf. Jiskaprezan, tout moun ret an pòs. Minis jistis an pòs, minis defans ap fè chèlbè, minis enteryè ap fè chèlbè. Se kòmsi pa gen pèsonn moun ki responsab. Ce n'est pas sérieux. Nan tout peyi sou latè, on dram konsa pase, on masak konsa pase, tout moun nan gouvènman ki responsab kesyon sekirite, kesyon entelijans, yo tout t ap bay demisyon yo. Se sèl ann Ayiti, tout ap gade nou nan je. Toujou nan zafè eleksyon, inisyativ 14 out vle mete sou pye yon gwo alyans popilè pou rasanble fòs politik ak sosyal otou de yon pwojè politik komen. Inisyativ sa a defann nesesite pou depase divizyon, mete tèt ansanm epi konstwi yon fòs kolektif ki kapab enfliyanse desizyon politik peyi a epi pote yon nouvèl oryantasyon pou sosyete ayisyèn nan. Ansyen senatè Nenel Cassy se yon nan inisyatè mouvman sa, ann tande refleksyon l toujou konsènan eleksyon nan peyi Dayiti. Se kesyon kòman pou n genyen, kòman pou n fè viktwa pou n retire pèp la nan sa l ye la a. Jan m toujou di l la, m pa nèg ki gen foli pouvwa. M toujou di nou ke m pa vle patisipe nan gouvènman de tranzisyon. M pa enterese a sa. Se menm jan tou, mwen pa pral nan eleksyon si tout moun pa met tèt yo ansanm. Se nan ki rega ou sou dekrè elektoral la? Dans le cas contraire, ou kandida? Wè tout moun ap fè papye? Bon, mwen menm mwen poko fè papye. Ki lekti w sou dekrè elektoral la ki deyò la? Mwen m ap di CEP a dwe ba nou yon dekrè elektoral ki kadre avèk rejim konstitisyon. Sa vle di si dekrè elektoral la pa obeyi avèk konstitisyon an, pwobableman li pati don kriz elektoral. Se sou ki lejid de konstitisyon ke nou ye la? Si pa gen konstitisyon, oke. Si yo mete an veyez yon seri de atik anndan konstitisyon an, pa gen pwoblèm. Men kesyon pou yon moun kandida e ke kisa pou l reyini pou l kandida, e nou dakò ke konstitisyon an di sa deja. E se sa k fè n di yon de. Donk aprè Mèt André Michel, aprè ansyen senatè Nenel Cassy, nou genyen ansyen Minis afè sosyal ak travay Gérald Germain ki rejte òganizasyon eleksyon jeneral ki pwograme pou 13 desanm 2026 la, ann tande deklarasyon l. Sou 12 milyon dabitan, gen 1,5 milyon ki deplase, sa di kite kote yo t ap viv la, y al yon kote yo pa menm konn moun yo, oubyen y al kay yon paran. Se menm nou menm nan wi, ki genyen 5,9 milyon nan nou k ap viv nan ensekirite alimantè, sa vle di ki pa ka manje, ki pa ka bwè, ki pa ka manje, ki pa ka bwè. Sa reprezante 50 pousan popilasyon an. Èske nou konnen madanm nou, sè nou, pitit fi nou, gen prè de 7500 ka vyolans ki sot fèt nan tan k sot pase la yo? An 2024 sèlman, nou pèdi 5600 moun ki mouri asasine nan yon ane kote Japon te gen yon grenn moun ki mouri pa bal. Nou menm nou gen 5600 ki mouri pa bal. An 2025, nou gen 5519 moun ki mouri pa bal. Men se moun sa yo, e nan sektè popilè e pwogresis la wi yo soti. Donk nou sot tande yonn aprè lòt 3 manm nan klas politik la enben ki yo menm yo kont dewoulman eleksyon ki gen pou fèt nan peyi a. Pandansetan KEP a li menm li kontinye avèk pwosesis la, genyen anpil aktivite ki mete sou pye pou ke yo kapab reyalize eleksyon nan peyi Dayiti, men tankou nou wè l se pa yon pwosesis ki fè linanimite, enben li divize yon lòt fwa ankò klas politik la. N ap swiv pou ou. Donk rete branche, nan yon ti moman n ap retounen pou lòt nouvèl, sitou nouvèl entènasyonal. Mèsi dèske ou toujou branche aprè aktyalite a nan peyi Dayiti, n ap antre nan aktyalite entènasyonal la. 26 out 2026 sa, yon gwo glisman teren ak glas nan zòn montay Himalaya yo te lakòz yon gwo kantite dlo labou ak wòch desann sou vale yo, sitou bò fwontyè Nepal ak Tibè. Plis pase 360 moun mouri, yo pèdi lavi yo nan Nepal ak Tibè, pandan plis pase 1300 moun yo pa reponn a lapèl yo pòte disparu. Òm de syans yo di oubyen syantis yo panse ke se gwo glisman tè ki te pote yon pati glas avèk li, se youn nan koz prensipal katastwòf sa. Nan teritwa Tibè a ki anba administrasyon Lachin, otorite yo rapòte gen 3 moun ki mouri epi anviwon 558 moun disparèt, ladan yo anviwon 260 etranje. Nan Nepal menm, sitwayen ki pi grav yo toujou ap plenyen, yo di sitiyasyon an pi grav e avèk gwo dlo ak labou ki detwi kay, ki detwi wout, ki detwi pon ak lòt enfrastrikti ankò. Plizyè santèn touris yo menm ki te la, enben yo te fè fas avèk gwo katastwòf sa. Gen krent tou pou pa gen plis dega, otorite yo ap siveye yon lak ki fòme dèyè yon blokaj dlo nan zòn yo, nan zòn anwo yo sitou, paske si dlo sa, enben li debòde oswa baraj la, enben li sede, enben li kraze, sa kapab lakòz yon lòt gwo inondasyon ankò. Ekip sekou yo kontinye yo menm, y ap chèche moun ki disparèt yo. Lòt pwen nan aktyalite entènasyonal la, enben l ap mennen nou nan Ontario kote Premye Minis Doug Ford menase pou l koupe kouran ak mineral enpòtan ki soti Kanada pou ale Ozetazini si gouvènman Donald Trump lan kontinye ak tarif tèt chaje l yo. E Premye Minis Ford deklare byen klè ke tout bagay sou tab la, epi li mande gouvènman ameriken an pou li bliye sa si l panse ke Kanada ap rete les bras croisés. Pwen enpòtan nan menas Kanada yo, se ke gon kesyon de koupe kouran, paske pwovens Ontario bay plis pase 1,5 milyon kay ak biznis ameriken kouran. Gen mineral enpòtan tou, e Premye Minis Ford menase pou bloke mineral ki sèvi nan fabrikasyon zam avèk avyon militè pou lame Lèzetazini. Epi lòt sanksyon ankò, yo deja rale bwason alkowolik ameriken sou etajè magazen nan Ontario epi yo bloke konpayi ameriken pou pa jwenn kontra konstriksyon ankò. Donk son kif kif antre Kanada avèk Lèzetazini, son tòchon k ap boule e tòchon an chaje avèk dife. Epi aprè 6 mwa lagè ak Iran, objektif Etazini yo chanje, Detwa d'Ormuz la se youn nan pi gwo enkyetid ki gen kounye a. Fò n di ke lè Prezidan Donald Trump te kòmanse lagè a ak Iran nan fen mwa fevriye a, enben li te di ke, li te di sa plizyè fwa ke li ka atenn, li ka fini avèk gè a nan 4 a 5 semèn. Men malgre plizyè deklarasyon Prezidan Trump fè pou di yo genyen lagè a oswa yo jwenn yon akò pou rezoud li oswa yo prèske fini ak gè a, enben pa gen okenn fason pou Etazini soti vrèman nan lagè sa a ki rive prè pratikman nan sizyèm mwa l. Daprè kèk analis, sanble objektif ameriken konsènan konfli a enben ta chanje. Lèzetazini te gen siksè taktik sou objektif oubyen ta premye objektif li pou l febli kapasite militè Iran. Li reyisi fè sa, paske Iran kounye a febli, menm ke li gen fòs toujou. Men, kèk nan lòt objektif prensipal Trump yo te poze nan kòmansman konfli a, enben yo toujou pa reyalize, e se sa k fè ke gè a li toujou la, malgre tout negosyasyon k ap fèt, malgre tout pawòl k ap di, enben gè a rive nan sizyèm mwa l e li toujou la. Nou pral nan peyi Brezil, kote gouvènman an deklare mèkredi li depoze plent nan yon tribinal federal kont Discord, platfòm popilè ki sèvi pou moun kapab jwe jwèt videyo sou entènèt. Gouvènman an ap mande 500 milyon reyal, anviwon 97 milyon dola, kòm domaj e enterè poutèt konpayi an ta neglije pwoteje timoun yo sou entènèt la. Aksyon sa fèt touswit aprè yon ka sisid ki te gen rapò ak platfòm nan nan mwa jiyè ki sot pase la. Bonè nan mwa sa, donk nan mwa dout la, poutèt menm ensidan sa, enben gouvènman brezilyen an te fòse Discord sispann difizyon an dirèk li yo. Biwo avoka jeneral prezidan peyi a, Luiz Ignacio da Silva alyas Lula, enben te fè konnen nan yon deklarasyon ke lajan domaj ak enterè y ap mande Discord la, se poutèt gwo domaj psikolojik kolektif li kite fèt sou entènèt la. E mezanmi, se la n ap mete fen nan edisyon nouvèl jodi a. Se t on plezi yon lòt fwa ankò pou n te sèvi w. Mèsi dèske w te akeyi nou avèk bokou de jenerozite.